Antreprenè yo, kòman nou ye? Antreprenè Karatbaz yo, antreprenè Crowd One yo, mwen salye nou. E mwen vle montre nou tou brèf kòman nou kapab reklame dwa de pwopriyetè yo, oubyen owner right yo, jan nou rele yo a. Sa vle di owner right yo se seri de pren yo ban nou pou tout moun k ap antre nan mond lan, e paske nou te antre avan yo. Kèlkeswa peyi moun nan ye, depi nou te antre avan l, nou gen dwa avèk owner right ke yo menm n ap ka fè sou yo. Pa egzanp, la nou wè l make claim owner right. Ok? Sa n ap fè pou nou chanje yo, nou gen pou nou fè sa chak mèkredi. Sa di chak mèkredi se kòb sa nou fè sou konpayi a. Men kòb sa li menm yo sere l pou nou. E l ap ogmante la sou pren. E total pren sa se total pren yo ban nou ki evalye avèk kòb nou te achte package la. Men e piske moun sa li menm, e si n ap swiv sa li gen, sa li gen 150 ewo ladan. Epi sa a tou li evalye avèk 150 ewo. Kidonk moun sa te enskri avèk yon package blanch, men difè ke te gen yon pwomosyon, yo ba l package nwa. Kidonk la li gen 150 ewo, la li gen 150 ewo, e anba li gen 150 ewo ki est egal avèk 300 ewo pou owner right. La, lè n ap chanje sa yo chak mèkredi, sa vle di nou ogmante sou owner right nou yo, nou ogmante kòb la. La, e sa n ap fè, n ap klike sou li, e pou nou kapab chanje yo chak mèkredi. Epi, la n ap wè kantite owner right moun sa genyen. Li gen 2.45 ewo an owner right, an pren. La, e n ap sèlman klike sou li, ya, epi la n ap wè li make owner right claim. La, e reklamasyon an deja fèt. Ok? Epi la, n ap retounen sou paj prensipal la. Jis pou nou ka verifye, e pou nou èske reklamasyon an fèt. Ok, si n ap gade la, nou wè, reklamasyon an gentan fèt paske pati ki te la, li pa la ankò. M swete chak moun ki nan ekip mwen an, jodi a menm bat pou nou fè reklamasyon owner right nou yo pou nou kapab ogmante kòb nou. Ke Bondye kapab beni nou. Bòn jounen.